Kote nou mes amours, vini pou nou fè desè sa ansanm avèk mwen ke m pote pou nou jodi an mes amours. Bonjou tout moun, kòman nou ye? La nou wè mwen gen labapen la, m konnen nou tout nou konnen kisa ki labapen an. Mwen gen yon bèl mòso kokoye. Sa se yon sachè avwàn antye. Epi mwen genyen 4 grenn fig, men m gen lòt fig toujou. M gen 3 grenn fig ankò ke m ap ajoute ladan l. Kounye a la, kisa ke m pral fè ansanm avèk labapen m nan? M p ap ka sèvi ansanm avèk li konsa, donk m ap kale l. M ap kale labapen m nan pou m kapab sèvi ansanm avèk li. Labapen se yon bagay mwen renmen anpil, timoun. Mwen renmen labapen. Alò, mwen renmen tout fwi a kòk yo, tout fwi sèk yo. Mwen renmen tout. Mwen renmen yo. E m fè tout bagay avèk yo. Bon, premye grenn nan, m manje l. Paske m pa ka reziste. Paske mwen renmen labapen, mwen renmen labapen, mwen renmen labapen. Men labapen m nan te byen kwit tou, wi. Li te byen kwit, nou ka wè li sòti ak tout chemiz lan. Labapen m nan te byen kwit, li gen bon ti sèl ladan l. Li santi bon epi li byen gou. Bon, m al pou de. Manje dezyèm nan tou, mezanmi. Hey! Ta sanble si m kontinye la, m ap manje tout labapen an. E m p ap ba nou manti, mwen gen yon gwo chodyè labapen. Mwen gen yon gwo chodyè labapen m bouyi la pou m manje, paske mwen renmen labapen, jan m di nou sa. Lè w jwenn yon labapen ak zaboka, mezanmi. Twazyèm grenn nan, m manje l ankò. Bon, m pa t kapab kontinye paske m t ap fin manje tout labapen an. Kounye a, m te vin pase nan dezyèm etap la ki se te blende avwàn mwen an. Paske m pa t ap fè l avèk li antye. Men nou pa bezwen okipe nou pou ti aparèy mwen an non, paske se yon manba m te gen ladan l. Se yon manba m te retire ladan l, m te fèk retire l men bokal manba e m pral ajoute manba nan sa ke m ap fè a. Donk se pa sal li sal. Ok, la m te fin blende l. E la men labapen m nan, mwen fè menm bagay lan pou labapen m nan tou. Men m pa kraze l twò fen. M pa kraze l twò fen paske m ap bezwen jwenn ti mòso labapen nan sa ke m ap manje a. Lè m pral manje, alò lè m pral manje desè m nan. Mezanmi, se pa ti bon desè sa bon, se pa ti gou li gou. Se pa ti gou li gou. Si w pa renmen labapen, ou kapab mete lòt bagay ladan. Men mwen te vin ajoute yon ti avwàn ankò paske m te estime li te twò piti. Paske lè m ap fè bagay sa yo, mwen renmen fè l yon bon valè pou m kapab jwenn pou m byen manje. Konnen fò nou fè ti netwayaj, nou pa ka sèvi sou fatra. Ok, la, sa n ap gade nan bòl lan, se jenjanm. Se jenjanm, anpil nan nou konnen kòman ke m renmen jenjanm. Jenjanm, mwen prèske konsome jenjanm chak jou. E nan tout sa m ap fè, m prèske mete l. M pa konn si nou remake sa, mes amours, m renmen fè ti goute. M renmen fè ti goute. M toujou di sa, goute pa peche. Ok, la m te mete fig mwen yo nan bòl sa, sou jenjanm mwen an, ebyen, mwen t ap kraze yo alèd de yon fouchèt. Men m te kapab fè li yon lòt fason tou, pou l te kapab pi byen kraze, men m te chwazi fè l konsa. Men fig mwen an, li twò piti, m ap mete ankò. Paske mwen p ap mete sik ladan l. Ou menm lè w ap fè l, si w manje sik, ou kapab mete sik. Men mwen menm m pa konsome sik, m pa mete sik ladan l. Donk sa se chwa pa m. Si w renmen sik, ou konsome sik, ou pa gen pwoblèm avèk sik, ou kapab mete sik san pwoblèm. N ap gade la, n ap wè mwen gen yon boutèy wonm la ke m ap mete wonm paske mwen renmen wonm nan jan de bagay sa yo. Desè, mwen renmen lè desè m gen wonm ladan l. E anplis de sa, m gen 2 grenn ze ke m ap mete ladan l. La, m pase nan yon lòt etap ankò. Se manba ke mwen pral ajoute nan resèt mwen. M ap mete 2 kiyè manba, alò 2 bèl kiyè manba, paske m gon bèl kiyè nan men m la, yon gwo kiyè. 2 kiyè manba. Yon lòt bagay ke m vrèman, vrèman renmen ankò, ki se manba e ki vrèman bon pou sante nou tou. La m melanje l. Melanje manba m nan ansanm avèk fig mwen an. M ap brase l, m ap brase l, manba a kole, manba a byen kole. M te kapab fè li pi likid, wi, men alò, an palan de manba, lè m t ap fè l, paske se mwen menm ki prepare l, m te ka fè l pi likid, men m te fè l konsa. La, m ap byen, byen melanje yo, fè yo vin fè yon sèl. Epi kounya la, mes amours, mwen pral ajoute ze m nan ladan. M ap ajoute yon ti sèl, paske tout sa n ap fè fòk nou batize l avèk yon ti sèl. Sa li releve gou kèlkeswa manje an, ni li te yon manje sèl, ni li te yon manje sikre, fòk ou mete yon ti sèl ladan l. Sa se esans m ap ajoute ladan l. Ou menm ou kapab ajoute awomat ke ou vle. Jan m toujou di nou sa, awomat ke nou renmen, sa nou vle, sa n abitye sèvi. Mwen menm se sa yo m te mete. E la m ta pral mete wonm nan, paske jan m di nou sa, mwen renmen wonm nan. Mezanmi, m te mete twòp. Mezanmi, li sanble li te chape nan men m, m pa menm mezire l, paske m tèlman renmen savè wonm nan nan desè. La m t ap kontinye melanje l. M goute l, wi, paske mwen m goute tout bagay. M goute tout bagay, nou ka wè sa, mes amours, mwen goute tout bagay. Sa se yon kanèl, yon poud kanèl ke m t ap ajoute ladan li, men m renmen pase l nan paswa paske yo konn gen ti mòso kanèl, ti grenn kanèl ladan yo. M pa renmen lè m rankontre avèk yo pafwa. M pase l nan paswa pou l ka pi fen. Donk, si se premye fwa ou kwaze chèn sa, m ap di w byenveni. Ou lakay ou, ou mèt ouvè lekò, abòne, epi ede nou pataje videyo yo, epi kite yon like pou bèl resèt kwizin. E sa, mwen te ajoute yon ti, alò mwen te ajoute yon ti poud elevasyon ladan l ki kapab yon ti kiyè a te. Gen moun k ap goute la dèyè a, wi, gen lòt moun k ap goute. Ok, n ap vanse. Kounye a sa, li menm se kokoye m nan. Alò, se yon mòso nan kokoye a ke mwen te rape pou m te mete ladan. E nou kapab gade la, n ap wè mwen gen yon vè, vè sa, se demi vè lèt kokoye m nan ke mwen te blende, ke mwen pran ji kokoye an oubyen lèt kokoye an pou m kapab mete ladan. Kounye a la, mwen te ajoute melanj mwen an nan avwàn mwen an. Depi sou lè l nou gentan gon ide kòman ke bagay sa li gou. La m t ap kontinye melanje, mes amours. M t ap kontinye melanje l, melanje, melanje, melanje. Kounye a mwen ajoute lèt kokoye mwen an ladan l. Ou kapab ajoute lòt lèt ou menm si ou vle. Ou kapab mete lèt kokoye an e ou kapab ajoute lòt lèt tou si ou vle. Men mwen menm se lèt kokoye an m te vle mete ladan l. Kounye a, sa se yon papye silfirize m ap mete nan moul mwen an pou m kapab pwoteje. Ok, sa a li menm se yon ti lwil vejetal ke mwen pral mete nan moul lan. Se jis pou pwoteje l toujou, pou l pa brile. Dakò, mes amours, si ou gen yon ti bè tou, ou kapab mete nan moul lan pou pwoteje l. Ok, la, kounye a, kisa ke m t ap fè? M pase nan yon lòt etap la, mes amours, ki se etap ki pi serye an. Donk, kounye a la, m pral mete melanj mwen an nan moul lan pou m kapab al kuit li. E kounye a la, kisa ke m ap fè? M ap ajoute kèk ti fwi sèk sou li. Avan ke m mete l nan fou an. Dakò, mes amours. E mwen gen de lòt chèn yo ki se Bèl Resèt Cuisine, ki se La Famille TV Vlog epi Keto Kids ki se chèn cheve an. Sou de chèn sa yo, w ap jwenn anpil bagay k ap itil ou. Donk, ou kapab klike nan deskripsyon an, m ap mete lyen yo pou nou, nou kapab al fè yon koudèy epi pou nou kapab ban nou love lan, mes amours. E chèn cheve an, w ap jwenn anpil tretman sou li k ap itil ou. M gen tretman pou kèlkeswa tip cheve. Si w ta renmen cheve w vin long, ou ta renmen cheve w bèl, ebyen w mèt al vizite chèn sa a, ou p ap regrèt. E fou m nan li menm, li te gentan ap prechofe depi avan ke m te mete l lan, m te bliye di nou sa. Te fè 10 minit ap prechofe, ebyen la, jan nou wè l la, desè m nan li gentan pare, li gentan prè pou nou manje l la, mes amours, li gentan prè, li gentan prè, li gentan prè. Li gentan prè. Nou wè kòman l bèl? Jan nou wè l bèl la, se konsa li gou. Se konsa li gou. Mwen menm ata le maten, m kapab Ou kapab akonpanye l avèk dejene. Mezanmi, sant bagay sa tèlman santi bon, bagay sa tèlman santi bon, li tèlman gou, mes amours, li gou, li santi bon. Men li se konsa, mon bèl mòso la, se konsa li sòti, mes amours. Bon, m ap kòmanse remèsye nou tout ki te gade videyo a.